Pè a. Ey! Sa k gen menm? Oh, kote w prale? Oh, pè a, m ap fè yon ti limen lòt bò. Ah, pè a. Pa gen anyen non. Yo, fi a, demwazèl la m wè l anlè a, e sou TikTok li ye wi, pè a. TikTok? Wi, e sou TikTok wi, TikTok pè a, e pa TikTok. Chak lè m ap di w pou aprann pale pè a la, yon ti bagay w ap toujou ap pale. L ap distrè li, l ap distrè li, ou konnen timoun. E ou menm ou te konn distrè w tou, lontan te konn bay Facebook, ou te konn distrè w tou. Kounya e TikTok. Epi sa, e sa l ap fè pè a, sa pou m di pè a? Di l fè yon bagay pou l manje oubyen vin kote m. Di l vin kote w? Ebyen ok, mwen m pa la non. Al degaj ou. Ebyen ok pè a. Al degaj ou. Pè sa anmègde m. Elou! Mwen pè a ap rele w ba, tande, m pa konn sa pou l fè w. Kite bay telefòn sa pou al jwenn pè a, mwen pè a bezwen w tande. Epi m pa la tande, m ap vini tande. Timoun kounya, bon solèy pa ka ret bò isi a. Kòman m ap mennen l anba? Fyè, jan m ap byen pase nan TikTok la, la granmoun nan rele m pou l deranje m, men toulèka m pral wè sa l pral fè m. Men mwen, granmoun nan, ou voye m. Kounya e granmoun nan? E pa papa ankò? A papa, yon ti distrè m t ap fè w konnen fò m fè ti blag avè w. Wi, ti blag avè m. A pa ka di m konsa e sou TikTok ou rete kounya? Wi, sou TikTok m t ap distrè w papa. E pa TikTok papa, ou tande TikTok. TikTok? Wi. Bon, apa m la, men kòman nou fè konsa nou menm? Ou wè, lè w se gason w ap leve pitit fi pou kò w, san manman. Sa m fè w la papa? M la, menm yon ti dlo pa pot mwen la, men m la m fè tout jounen, men nan lakou an m ap travay. E pa fòt mwen papa, ou konnen depi w nan TikTok fò w distrè. Fò w distrè? Gen kòb anlè al degaje w, met yon bagay bouyi mwen met yon ti bannann aze, manyòk aze, m pa konnen. Son bagay mwen. Fò ti manyòk aze pou w papa? Wi. Moute moute anlè a, kò m ap tèlman kraze, m p ap kab fè anyen. M pa ka di gwosè jenn fanm tankou m nan fè manje kòm gason toujou. Gade, gade, gade chou m fè. Ebyen ok papa. Ale vit, ale vit, demaske devan m. Pase rete nan papa. Ale, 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 ale. M gen demwazèl lòt jou la m cho. Nan jou k ap vin la yo m cho. Y ap kapab avè m. Oh oh. Gade yon natirèl. A yon drapo nasyonal. Ble al manke. Fèt atansyon wi. Gen bagay la k ka pike w ki ka blese w wi. Bonswa. Bonswa, bèl madanm. W ap fè yon ti travay. Oh, oh, nou la se malere. M pa fin malere nèt, mwen m gen ti kòb mwen, ou konprann. Ou konnen sa, obligasyon fò w fè. Yon ti enfòmasyon m bezwen la wi. M ap chache yon sèten de Daline. Daline? Li di m konsa depi bò poto limyè a, mande pou Daline, nenpòt moun ap montre m Daline. Men depi a midi m nan lari. M pa rekonèt okenn moun bò isi a. Yon demwazèl, li ansent. Se vre? Li ansent, li prèske akouche. E poutèt sa m vini, paske se gran sè m li ye m vini. M vini pou m okipe li paske l prèske akouche. M ap chache l bò isi a la m pa ka jwenn li. M pa konnen si w ka ban m yon ti enfòmasyon. M pa, si m, m pa ranje tout kò w. Wi, m ap ranje kò m, ou konprann, ou bon nègès kou w. M pa ranje m de la. M pa konnen vre non, men sa w ap fè, men l fin ta, kòm ou pa gen telefòn pou ta rele l. M rele l, m pa jwenn li, m rele l, m pa jwenn li. Depi maten m ap rele l telefòn mwen etèn, li pa ka limen ankò. Ou pa gen entènèt? M pa gen entènèt non. M pa gen entènèt, lè fini m pa gen kòb pou m mete entènèt. Depi maten m ap mache, menm kòb pou m bwè dlo m pa genyen non. Ah cheri, ou p ap gen pwoblèm bagay sa yo, ou byen rive wi cheri. Ou byen rive. Bon, m kòmande w menm. Ah, ou konnen. M pa konn moun bò isi yo la, m pa konn kote m pral dòmi, m pa konn sa m ap fè. Ou rive ka dan rera, ou bezwen konn moun. Men non, mwen m pa rekonèt ou, m pa konnen e pa tout moun ki gen kè sansib, ou gen dwa pa asepte m dòmi lakay ou. Kisa? Dòmi tou cheri? M gon ti pitit fi la. M gon ti gason m la. M bay blag, m gen televizyon. Ah, timoun yo, bon, ou pa konn fè tip-top? Wi, m konn fè. Ti pitit mwen fè tip-top. Ah, w ap distrè, ou p ap gen pwoblèm. Men timoun, nan timoun 2000 yo ye, bagay sa yo. Ah, ou konnen pè a. Ou konn tout bagay. konn tout bagay deja. Tèt mwen tèlman ap fè m mal, m grangou, m santi souf mwen prèske koupe. Anben m mèt vin al montre w kay la pou w ka jwenn bagay. Anben, e sa pou nou fè pou nou ale? M pa konnen si lè w rive si demwazèl ou a p ap bay move jan paske li pa rekonèt mwen, m pa konnen. Manman l mouri nan men mwen, ti gason m nan. Manman l te kite mwen, kounye a l marye, m kwè li, kote peyi sa, kòman yo rele ankò a? Li pati, manman l pati, dènyè tifi m nan, manman l mouri. E pa Chili, yon peyi an Ewòp. Yon peyi an Ewòp. Vye peyi lwen sa yo. M pa sonje, m pa sonje. Men tifi a, l ap byen resevwa, bon l ap jwenn konpany. M manke kite l konsa. Ann ale, cheri, ann ale. Pè a? Ah, bon, m konnen kounye nan zòn nan, wi, gade, li montre w bagay, li montre w. Anmwey! Tèt chaje. Wè. Tout sa yo se yon responsab yo nèt. Mezanmi! Tout sa yo responsab. Anben, madanm nan voye anpil kòb ba ou. Non, sa se gouvènman an ki mete m travay la, ou konprann. Se sou gouvènman an. E gouvènman. Èske nou poko ap rive? Nou rive wi, men ti pitit mwen kanpe la. Anmwey! Wè. Kay yo bèl wi. Mezanmi, si m jwenn kay sa yo pou m rete, m p ap tounen nan kanp ankò non. M poko konn si m ka mete w la, kondisyon bat kò. Anben, ou ka mete m la, men m gen dwa pa gen kòb pou mwen fèmen tout kay sa. M pa pou fèmen w kay. M pa pou fèmen w kay. M pa pou fèmen w kay, gade, gade. Ou wè, ou se yon fi, m se yon gason. M pa menm bezwen, m pa menm bezwen kòmsi di w, ou ka konprann. Ou konprann? M pa gen fi. Se ti pitit mwen an m gen la avè m, avèk mwen menm, avèk yon ti gason. Ti gason an sòti, li pa la. Talè l ap vin la, si w ap ret la, w ap wè l. Ou konprann? Elou! Wi, papa. M ba li. Yon zanmi ou pral gen la. Bonswa ti cheri, kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? M la, ou konnen nou la n ap lite. Dènye Ou gen bèl zanmi wi papa. Y ap negosye, li ka ban nou. Mwen renmen li. Mèsi. Ou gen bèl pitit wi. Bèl ti pitit fi mwen. Bon, lè w wè ti gason an menm w ap. Mezanmi, gade bèl bèl. Anben, di m non, di m non. E kondisyon an, de kwa fè se kondisyon? Anben. Ou wè pou bèl ti Zanmi gen bèl men. Adan jounen. Adan jounen jezi. Ala bèl wi. Ou te gentan fin fè bagay la pou nou manje? Papa m bliye, ou konnen se tòk la mwen lese l ba w, e pa fòt mwen non. Ou konn si se pa pou Bondye, ou konn sa m ta fè w? Non, m gen pou manje. M konn sa. M pran pou li, li pa gen. Ebyen ba l kòb la pou l al achte bagay yo pou fè manje a. Papa, e pa fòt mwen, e ti tòk la k pran lespri. Ebyen al achte bagay yo pou nou fè manje a, degaje w. Ah, ebyen ok papa. Ou mèt ale, m ap tann ou. Dakò, m pral achte bagay la, m fè manje a, bon m kite telefòn nan. Ok, ale vit wi, pa rete non. Ebyen. Wi, w ap fè yon ti chita kote w la. Fò nou konvèse. E, kòman. Konnen nou pa t ka pale de yon timoun. E, ou pa konn pale nou anlè sa, non? Men kòman fè nou pa t janm pa. E ou konnen nou pa rekonèt li menm oubyen? M pa konn moun nan zòn nan, non. Oh, ou gen tout kay sa nan zòn nan, ou pa konn moun nan zòn nan? M pa konn moun nan zòn nan. Gen yon pwoblèm mwen menm m pa konnen yo. Enben, e. Men ou te ka mande enfòmasyon pou mwen. An gade mesye, demen paske w ap dòmi la, demen n ap sòti. M pral w ap kite dòmi avè m. Non, pa gen pwoblèm pou m dòmi, men m ap dòmi avè w, gen timoun nan kay la. Men m gen kabann, m ka rann ou kabann anba, kabann sou nou. Non, e timoun nou genyen, nou ka dòmi, m ka dòmi, si n ap regle afè nou, n ap pran lari nou regle afè nou, m pa ka derespekte timoun yo monchè. Men ou di, ou di, ou di. Kiyès sa? Renmen nou kouzen. Oh! Antre non kouzin. Oh, kòman ou ye la? M pa pi mal cheri. Dat m pa wè w. Gade moun yo, oh, zanmi. Sa e madanm ou? Non, li poko madanm mwen. M pa konn si l ap madanm mwen. Kòman li poko madanm ou? Non, se yon moun ki de pasaj. Kounye a l mande m sèvis. Sa byen wi men kòm kouzin an. Bon, m pa konnen, sa pral depan de li. Kisa? Ebyen m pral nòmal wi kouzen, degaje nou la. Kouzen tann dat nou pa wè, sak pase menm? M pa konn kote w ye, kafe ou kafe bouyi depi. Depi semèn pase. Kouzen, depi w pale m de bagay sa yo fè tèt mwen fè mal. Paske bò lakay la anyen pa pouse, tout sa, se ti fèy kabrit pa manje yo, nou menm se li menm nou oblije ap ranmase pou n bouyi pou n manje pou tèlman klowòs la fò nan dèyè. Mi yo pase m bò isi. Ah kouzen. M gen dwa pa al nan jaden. M poko konnen lòt semèn nan si m pap pran timoun yo se la m ap vini. Ay bay yo pa bon pou mwen. Kot Mawoune te kite? Te kite kisa Mawoune? Ah monchè sa mon konpè se vini gagote fanm mwen m son moun malad m fè kè m fè tansyon m fè sik m fè tout bagay mwen m paka an afè a mon konpè sa mwen. Jèn fi w ye, bon mwen met tèt ou nan mizè, bon mwen menm ki granmoun, m pa t reflechi konsa. Mon konpè se lamou an ki te fè m tonbe ladann, lamou, ou konn sa k lamou. Lamou, se lamou, mwen menm m gen espwa pot pou mwen la, kounye a ale pou ale fò m chache yon bagay m ba ou paske timoun sa yo, ou pa kite yo sove. Mèsi, w achte anpil bagay. Ou konnen fò n fè pou manje toujou fè l konnen w. Mwen nan kizin nan fò mwen ale. An ale, m fon ti leve wi. Ebyen ok. N a pale talè. Dakò. Ok, nou pral prepare yon ti bagay. Ok, degaje w, m ap pran bagay anvan m ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ayayay. Bon pwoblèm sa yo kote y ap vini, kote y ap vini? Nou pa konnen non frè mwen. E konsa tou sè m tou m gen kèk jou m pa wè l, li pa janm pase wè m. Bon lè w byen gade tou l nan pwoblèm tou, l avèk yon nèg, nèg la jwe kòk. Li jwe aza, li bwè kleren men m tande l nan menm fimen dòz. Men zen. Enben pwoblèm nan e pou nou l ye. Yo mèt rele nou arimètik paske e moun sa yo k plen pwoblèm. M pa konnen. Mezanmi o. M pa konn sa pou nou fè. Menm dlo m pa pran. M vin la m kite. Mon konpè, yo pa di m bagay yo pi mal pase w non, paske se yon bagay m vin chèche la wi kouzen. Bagay yo pi rèd pou mwen wi kouzen. Jan w ap pale a la, genlè m pa bezwen met espwa m pou anyen. Ou pa ka met espwa non, ou konnen lè e timoun, se kot timoun ou kite bagay. Enben mon konpè, degaje w ban m kinan pou m ale non. W ap jwenn, w ap jwenn. Non men al nan kizin nan, al gade sa y ap fè. Ah, bagay yo pa bon menm. Pandan se tan mwen menm depi maten nan pousyè anba m t ap E mwen, bagay yo e konsa yo ye wi. Bagay la. Ah. Al gade. Enben, degaje, degaje. Ay mwen m ba la, klowòs la rèd. Oh oh, kouzen, genlè gon bèt anba sa. Ah, ah, telefòn nan. Ah, se silans, mezanmi oh. Alo, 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 wi. Wi. Oh oh! Ah, pou m vini. Se pa kouzen an mwen ye la, wi. Sa di mwen la? Oh, ok, ok, m ap vini, m ap vini. M ap vini. Ebyen kote kouzen? M pap ka rete non, jan m wè a la. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Ok, m ap vini. W ale? Ah, kouzen an m pap ka rete. Bagay yo rèd. Grangou a rèd se vre men bagay yo m genlè m ap chèche lavi yon lòt kote, m pap ka rete. N ale. Tande konpè. Timoun yo Ayiti nou bagay. M ale konpè an. Ok. M pap ka ale ankò tande. Wi nou gentan gen yon bon kou bannann nan sa nou pa bezwen mete E sa non. Ankò fin kale sa, fin kale sa. Sa dja. Pa m ta lave veso yo wi. M gentan fè. M te gentan lave yo wi. Epi m gentan fè, m gentan fè, m gentan fè engredyan an, zen menm m pa renmen zen an menm. E sòs m fè wi, m gentan fin fè sòs la. Ebyen n ap fè yon ti sòs avèk pito. Degaje w fin bouyi bannann nan lè w fin wa rele m. M konnen m ap mache depi maten pye m fè m mal. Ebyen al fè yon ti repoze. M al fè yon ti repoze. Dakò, di papa m manje a prèske bon. Ou nan kizin? Ou konnen m ap distrè. Pè a, sa k ap fèt menm? M la wi nèg, ou rive? Oh, ale nou vini, bonswa. Kijan w ye? Mezanmi, wi li gen pwoblèm, li gen pwoblèm. Oh, pè a, ou pa di m anyen de demwazèl la non. E aprè ou fin sòti a, aprè ou fin sòti a, li rive, li t ap chache yon moun kòm li gentan ta. L ap fè nwit la avè nou la. M pale w sè m, m pale w sè m. Zanmi w sinon zanmi papa m paske m pa konn si papa m ka ban m manti. Zanmi papa m, wi zanmi papa m. Epa m gen bèl zanmi. Kijan w rele menm? Ah, m rele Magdalena. Oh, m se Gaby wi. Oh, anchante Gaby. Ah, m kontan wè w. W ap ret avè nou la toutan osinon 2 jou w ap fè? Ah non, m pase m ap pase. Demen si Dye vle m pral kote m prale a. Paske l twò ta ki fè m fè yon ti rete. Ah, ou ka ret a pè a la. Pè a pa gen moun la, pè a pou kò l nan kay la la. Lè nou pa la, pè a la pou kò l. Ah, wi, pa fasil men m sot lakay mwen, moun lakay mwen konnen se yon kote m vini. Ah, bon manti menm ou papa m wi. Gen malere a la, pa demwazèl sa e nan TikTok li ye, li pa fè manje pou pè a prèske non. Pè a, gaz k ap touye pè a nan travay pou kò l wi. Ah ou konnen, tout sa ladann men nou n ap aranje sa, n ap jere sa. Bon, banm chita pi ba. M kontan wè w anpil. M kontan wè w tou. Ah. Ou pa desann wè, m konn chwazi. E lanati. Bon, papa poko menm chwazi menm pitit, papa w ap pale. E sa w fè kout manje mwen m grangou m sot nan lari m pa. Manje apèn pare wi, mete l nan salon an pou n al manje wi. Manje apèn pare. An pa gen pwoblèm non. Anben detan anben kite m pale avèk ti demwazèl la non. Ebyen ok. Demwazèl, m ka di demwazèl? Wi, ou ka di sa w vle. Anben pa gen pwoblèm non. Papa! Hey! Anben vini non pou n pale oh. Pale, m ap fè yon bagay la. Ah, kite radyo sa yo pè a vini. Nou pa kat radyo bagay pè a. Radyo pa menm bon menm. Granmoun bagay. Pou sa granmoun nan rete? Pa nan radyo sa yo rete. Pè a, vini bò isi pè a. Sa l ap fè konsa? Pa kat. Pè a, vire tounen non pa kat radyo sa yo, ou wè bagay yo pa bon. Ann voye sa yo nan bra pè a. A gen menm yon semèn manje ladan l menm pou kòb m ta achte. Kote? Pè, sa a te sote. W achte sa menm jan, pè. Bon, kilè w soti nan zòrèy a, yon pakèt bann vye radyo, pè a? Demwazèl la vini gen pou chita w ap pale avè l yon pakèt bann vye radyo. Men, men, m pa ka tande bri nan tèt mwen la, pè a. Kite sa la. Ann al chita pou gade pale ak demwazèl la, avè w pou. Non, li fatige. Depi maten l ap mache li wi. Depi maten l ap mache? Depi maten l ap mache. Non, men pa moun nan fè vin pa kite l pou kò, moun nan ap santi l tris, pè a. Sa e sou moun li rele, se pwoblèm sa m gen avè w la, sa e sou moun li rele m ap pale w. Ou dwe respekte moun, ou konn te fi. Fi gen yon jan depi w sou li, ou pral. Lè m ap pale w toujou se sou moun, sou moun. Li pral pase w nan betiz e fi a. Fò ba, fò ba. Manvi a moun yo, li konprann. Pè, pè a, tande pè a. Fò ba moun nan afeksyon pou karet la, paske m byen renmen l pou ou, pè a, m vle ret la ansanm avè w. Non, e pa twò vit konsa, ou konprann, e pa twò vit. Ou pral moute sou moun nan enfeksyon. Li pral, ou ka fè moun nan kòmsi. Anben, ok, ok. Pale. Ah, wi. Epi tou pa janm pale. Tèlman fatige. Mwen, se poutèt sa m pa t vle mande w la wi, gade di m pa ka kite w la pou kò w, m dwe pale avè w, men m pa t vle fè w pale twòp. Men w annik vini, men w al nan kouzin, ou gentan fè manje pou mwen. Ou konprann? Ah, sa pa yon pwoblèm. Manje a pitit nou tout, manje a pitit nou tout, menm ke m fatige, men. Bon, bon, fò m degaje m desann anba, m al pran dlo pou ou, ou benyen. Ou konprann? Apre sa, di m, ou santi w alèz, ou pa? Wi, m alèz. Bon, m gen pitit ou pran ka m, ou pran ka m, m alèz. Ou konsa, m se yon moun ki ospitalye, ou konprann, m se yon moun ki trè ospitalye, m renmen pran ka moun, e konsa m ye. Men m renmen lè moun pran ka m tou, men m pa twò sou moun, m pa tèlman vle renmen anmède moun tou. Ou konprann? Non, sa pa rele anmède, ou rekonèt yon moun premye fwa, ou ka pale a moun nan, moun nan pale avè w epi tou n ap pataje ide nou, sa pa rele sou moun non. Moun ki bò ye menm sa? Mwen menm m se moun djoup Gonayiv. Bon moun wi. Bon moun wi. Si gen kote ki gen pi bon moun Ayiti se Gonayiv wi. E tout kote m pase wi yo di sa. Anben sa w fè bon. E ou menm ou? E ou menm ou vin isit a tout timoun sa yo, moun ki bò ye ou menm? Mwen menm m se moun tou pre Gwo Mòn. Moun tou pre Gwo Mòn. Bon gason, zòn sa bay bon gason, nèg ki renmen travay wi. Non se yon travay la vre, wè, tankou wè sa m sot di w talè a, depi w aksepte avè m, depi w aksepte avè m, chak semèn m ap voye kòb, m ap ba w kòb pou w voye bay moun ou Ayiti. E m ap ba w tout sa w gen bezwen, yon sèl bagay, m p ap ka sòti la. N ap rete la a, atake yo, yo remèt travay sa yo, jiskaske pou yo peye m epi pou nou sòti. Ou konprann? Men, n ap ret la a, n ap fè tout sa nou gen bezwen. Men fò m ta met fanmi m yo okouran paske yo konnen kay Daline mwen vini, pou yo pa janm tande. Tout bagay sa yo w ap pale, gade, m pral di w, ou wè si nou menm, nan peyi sa w ye a la, tout moun wè pou tèt yo. Ou wè Daline nan? Li voye dèyè w la, pandan l ansent lè l konnen l pral akouche l ap bezwen w. Kou l fin akouche, li p ap bezwen w ankò, tande ata deyò l ap mete w. Ou wè la w asire. Bon, okontrè, bon, si w vle m ka plis asire w, si w vle ret pi pre Daline, ou ka fè Daline vin ret la. Oh, pa gen pwoblèm, depi w vle m fè l vin ret la, m ap fè l vin ret la. Ou ka fè Daline vin ret la, ou ka ret la paske m ap tolere. Bon, sa m bezwen ret yon vye kote nou andeyò. Ou wè kondisyon m pase avè w la? Kondisyon m pase avè w la. Depi w aksepte kondisyon an, ou ap tou ret la nèt, ou p ap gen okenn pwoblèm. Ou wè, de bagay, men m poko ka di w kounye a, paske konfyans, konfyans se yon bagay, bagay li ye, ou konprann? Paske ou poko ka fè m konfyans kounye a, paske se kounye a w kwaze avè m, pa vre? Men, n ap fè bagay yo an granmoun, demen si Dye vle, ou di m ou pa gen entènèt, telefòn ou pa gen chaj. Ok, w ap met telefòn ou nan chanm, epi demen maten, w ap met entènèt, paske pa gen kote w ap jwenn minit la a pou ta fè entènèt. Demen maten, w ap met telefòn ou nan, w ap achte entènèt, met nan telefòn ou, met telefòn ou pran chanm. Demen maten, di tout moun lakay ou kote w ye, di Daline men kote w ye. Epi tou, n ap rankontre, w ap rankontre ak Daline, epi w ap mennen Daline vin la a, mwen menm m pa gen pwoblèm ak pyès moun, menm avèk ti pitit la la l pou kò m, Gaby a se yon vagabon. Bon. Ou wè ki moun la, ou konn sa k fè l vin la, se depi maten yo pa fè manje la, kounya li, si l te gentan manje li pa t ap vin la kounya non. Men ou te fè pitit sa bonè tou pè a. Ah, m gen ti laj, m gen ti laj, m pa t fè twòp twò bonè. M gen ti laj. Mwen m pa wè w twò granmoun non, menm kounya se konbyen konbyen ane w gen la pè a? M pa gen anpil, m pa gen anpil, m pa gen anpil. Ou pa gen anpil, men w ka di m konbyen ane w gen? M pa gen anpil, m di w men, m di w m pa gen anpil. Ah ou pa gen anpil. Alou! Elou! Kote l pran Jezi? Lè papa! Pa gen kafe la, m ap koule kafe tou. Lè sa, bon manje, ou pa bezwen ba l kafe lè sa. Manje a gentan kwit, ou pral benyen pou manje, pou dòmi, demen maten w a bwè kafe a. Ay! Men mwen, papa. Kafe m si pa gen, ou pa di m anyen. Te rete yon ti rès wi papa, tou piti. M ap bwè talè, m pral manje ti manje a. Mwen mèt prale. Ou wè sa m pou yo? Mete yo nan tèt mwen, m disponib. Byen renmen timoun yo, timoun yo karese. Bon timoun yo ye. Ou wè mwen menm m disponib pou ou. M disponib pou ou, kenpòt bagay, ou mèt mete m alèz. Mete m alèz, mwen menm m pa gen pwoblèm. Men m pa vle pou w asepte pou m ret la lè m fin di moun lakay mwen. Mwen ret la epi tou demen si Dye vle pou mete m deyò. Non, e pa vre. Non. E pa bò kote m. Bon m di w, ou wè manman ti pitit sa se paske l mouri. Ki fè m chwazi pou yon lòt fi. Kisa ou pral fè m pou m mete w deyò? Ale. Kisa m pral fè w pou m mete w deyò? M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou tout sa, pou tout sa w di yo non. Men gen kèk bagay, gen kèk aranjman depi m nan kay la la fò m fò m fè yo. Pa gen pwoblèm. Kenpòt aranjman ou vle a. Kenpòt aranjman. M pa gen pwoblèm cheri. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Ale, kòm nou dizon. Anben, m pral benyen. Timoun yo la, gen kèk pawòl nou pa ka pale, demen si Dye vle, lè nou de granmoun nan la, nou menm n a pale pawòl pa nou. Anben oke. Ti pitit la, demen maten, m ap voye l ka kouzin li, Gaby li menm depi jou l ap pran lari, nou gen rèd tan nou pou n pale, oke cheri? Anben, m pral benyen, m pral rekoze mwen, demen maten n a pale. M ap fè yon ti apiye la. Non, ou p ap dòmi la, ou p ap dòmi la, ou mèt dòmi sou kabann nan, w ap dòmi avèk ti pitit la, mwen ak Gaby, gen kote la nou ka distrè nou. Non, m ap fè yon ti apiye, lè fini m a dòmi, ou konnen kò a vye kò a fè m mal. Anben oke, oke cheri, oke cheri, mwen pral benyen, m pral fè twalèt, demen maten, n a pale sou sa, paske timoun yo la kounya la, y a pale. Fò w manje wi. M pral manje. Ok. Tèt mwen genlè long la wi. Mwen gad ti bagay mwen sou youtube la la bagay. Sè! Bètin? Balou. Mwen gade bagay kap fèt sou entènèt la la. Mwen pa ka koute sou youtube la wi sè. Sak pase menm? Ey, ann pale non wi. Fanm ou konn ba avèk tout. Ap di yon bagay la pou yo pale pou wa di pè. Ou konn konn ou konn m ka sot tout minit pou nou la. Ey.